Sen, nou vin nan prezans ou, nan non Jezi. N ap mande w pou w kapab pwoteje nou de tout sa ki mal, de tout danje ki parèt sou chimen nou, Senyè Pè Toupisan. Nou konnen e nou sèten ke nan ou menm nou gen sekirite e nou gen pwoteksyon nou. Paske sèlman nan prezans ou, Senyè Pè Toupisan, nou santi ke nou gen sekirite ke n ap chèche a. Nou santi ke nou vrèman anba pwoteksyon, nou pwoteje tout bon vre, Senyè. Nan non Jezi, n ap mande w pou w voye zanj ou yo, Senyè Pè Toupisan, pou nan tout tan, Senyè Pè Toupisan, yo kapab pwoteje nou, yo kapab gide nou, pèmèt ke prezans ou nan lavi nou, sou chimen nou, va kòm yon sinyal ki montre nou jan w renmen nou, jan w vle pwoteje nou, Senyè Pè Toupisan, jan w vle pran swen nou. Sèl nan ou menm, Senyè Pè Toupisan, nou bezwen pwoteksyon sa, pwoteksyon kont tout atak dyabolik, kont tout danje, kont tout fòs malefik, Senyè Pè Toupisan. Sèl ou menm, Senyè Pè Toupisan, kapab evite nou nenpòt ki sitiyasyon ki kapab mete lavi nou an risk. Alelouya. Sitou entegrite nou genyen nan ou menm, Senyè Pè Toupisan. Ede nou rete dwat devan w. Pèmèt ke emosyon nou, Senyè Pè Toupisan, alelouya, e sans espirityèl nou ak fizik nou depann konplètman de ou menm, Papi cheri. O Senyè Pè Toupisan, n ap mande w avèk manto w, manto pwoteksyon sa ke w genyen an, kouvri nou, Papi cheri. Nou deklare ke pwoteksyon nou, Senyè Pè Toupisan, defans nou, se nan pla men w ke li ye kont tout lènmi ki ta vle kanpe kont nou. E nou rete kwè ke prezans ou, Senyè Pè Toupisan, se tankou yon baryè ki kanpe devan tout mal, tout danje ki ta parèt sou chimen nou pandan ke nou pa t atann. Boukliye nou, Senyè Pè Toupisan, se pwoteksyon ke w genyen pou nou chak jou pandan ke n ap viv. O Letènèl Dye dèzame. Nan non Jezi, ankò yon fwa n ap mande w pou w kapab, alelouya, menm lè n ap pase nan vale de lamò sa, menm lè n ap pase nan dife, Senyè Pè Toupisan, nou p ap pè anyen, paske nou konnen ke w ap pwoteje nou kont tout sa k pa sa, Senyè Pè Toupisan. Nou rete kwè ke se sèlman pouvwa w, se sèlman pwisans ou, Senyè Pè Toupisan, ki kapab evite nou tout kalite maladi, maladi fizik, maladi espirityèl, maladi emosyonèl, Senyè Pè Toupisan. Nan ou menm, menm lè tout moun ta vire do ba nou, Senyè Pè Toupisan, menm lè nou ta sèl, nou konnen an reyalite, nou pa sèl vrèman, paske nan ou menm nou jwenn fòs pou nou kapab depase tout kalite obstak, Senyè Pè Toupisan. Gras a ou menm, nou kapab ri nenpòt ki tantasyon, paske ak pouvwa pa nou, nou p ap ka fè l. Lè ènmi an vle atake nou, Senyè Pè Toupisan, nou kwè sèlman nan pwoteksyon ou, e san mank, nou konnen ke pouvwa Satan pa ka kanpe devan pouvwa diven sa, devan pouvwa inik sa ke sèl ou menm ou posede, Senyè Pè Toupisan. Ou pa gen parèy. Nou konnen ke dyab la gen anpil enfliyans nan moun ke l ap voye sou nou, nan atak, keseswa nan zanmi nou, keseswa nan famiy nou. Men nou rete kwè ke si n rete nan prezans ou, Senyè Pè Toupisan, anyen pa ka fè nou pè. Kidonk, nou konnen ke nenpòt ki mechanste ke dyab la ta vle fè sou nou, li deja anile, paske lanmou ou pi fò, gras ou pi fò, Senyè Pè Toupisan. Sa k mal, sa yo vle fè mal sou nou, Senyè Pè Toupisan, w ap tounen yo an byen. Se vre ke n ap viv nan yon mond kote relasyon vin pa gen okenn sans. Relasyon madanm a mesye, relasyon pitit ak fanmi, avèk papa, zanmi, tout vin san sans, Senyè Pè Toupisan. Men sèlman nan ou menm, Senyè Pè Toupisan, nou konnen ke tout relasyon nou kapab reyisi. Kit li te relasyon avèk zanmitay nou, avèk fanmi nou, avèk madanm, avèk mari nou, Senyè Pè Toupisan, nou kwè ke n ap jwenn siksè nan ou menm sèlman. E nou deklare ke tout relasyon sa yo, menm lè lènmi an ta vle fè atak sou yo, men benediksyon w tèlman fò, ou tèlman pwoteje yo anba men dwat ou, Senyè Pè Toupisan, ke pa gen okenn mal ki kapab fè yo tranble, pa gen okenn danje ki ka kanpe anfas yo, Senyè Pè Toupisan, nan non Jezi. Lè nou rantre nan yon relasyon, se pa sèlman moun ki anfas nou an ke nou wè, men sinon prezans ou, Senyè Pè Toupisan. Pèmèt ke nan chak relasyon, nou rankontre pè sa ke n ap chache nan ou menm, nou rankontre pwoteksyon sa, Senyè Pè Toupisan. Nou wè reflè w nan moun ki anfas nou an. Pi gwo kote lènmi an fè nou atak se nan mantal nou, nan lespri nou. Pwoteje lespri nou, Senyè Pè Toupisan, nan non Jezi. Nan sans sa, n ap mande w, Papi cheri, alelouya, pèmèt ke chak. panse nou, ou tèlman byen egzamine l ke yo chak antre an amoni avèk volonte w, Senyè Pè Toupwisan. Poutèt sa tou, nou konte nan ou menm sèlman pou chak desizyon ke nou pran. Se sou chimen sajès ou ke nou pran tout desizyon yo, Senyè Pè Toupwisan. Non pa avèk ògèy nou, ni kwakseswa ki ta sòti de nou, sinon ke nou apiye nou nan sajès ou, Senyè Pè Toupwisan. Lè lènmi an kapab voye ajan li yo, moun li yo, fòs satanik yo, vin ba nou manti, vin twonpe nou, Senyè Pè Toupwisan, nou konnen ke lespri nou tèlman byen chita nan ou menm, Senyè Pè Toupwisan, ke se gade n ap gade yo k ap kouri devan nou, nan non Jezi. Anfennkont, Papi cheri, m ap mande w, nan non Jezi, ke w pwoteje nou de tout mal ki ta prezante, ki ta parèt nan kò nou, tout kalite mal, Senyè Pè Toupwisan, nou konnen nou gen anpil moun k ap soufri, gen moun ki sou kabann lopital, gen moun ki gen mak sou kò yo, gen moun ki gen tout bagay, Senyè Pè Toupwisan, men nou kwè ke nan ou menm, chanjman an la paske nou kwè ke, alelouya, pouvwa men w sa, men de gerizon sa, li pa bese, Senyè Pè Toupwisan. Ou toujou menm Bondye ki te la sou Abraram nan, ou toujou menm Bondye ki te la sou Moyiz, ou toujou menm Bondye Jozye, ou toujou menm Bondye Jozèf, alelouya. Donk ou pa chanje, Senyè Pè Toupwisan. Men de gerizon sa, l ap restore tout kalite maladi. Senyè Pè Toupwisan, nan non Jezi, nou rete kwè sa. Alelouya. Menm jan tou, n ap mande w pou kò nou, Senyè Pè Toupwisan, chita anba pwoteksyon w, paske nou konnen ke nou gen yon lènmi ki gen anpil riz lakay li, Senyè Pè Toupwisan, ki mètdam, k ap chache nenpòt ki okazyon, nenpòt ki ti detay, Senyè Pè Toupwisan, pou ki jwenn yon ti pòt lib pou l kapab atake nou. Kote lè l atake nou, Senyè Pè Toupwisan, tout bi li se retire nou nan prezans ou. Poutèt sa, n ap mande w, Papi cheri, pou w kapab pwoteje rantre nou, pwoteje sòti nou, pwoteje vwayaj nou, Senyè Pè Toupwisan, vwayaj de lwen ou de prè, nan non Jezi. Alelouya. Avèk men w, Senyè Pè Toupwisan, avèk men diven sa a, pwoteje chak pa nou, Senyè Pè Toupwisan, nan non Jezi. Alelouya. E nou ret kwè ke nenpòt ki chimen kote n ap rantre, Senyè Pè Toupwisan, prezans ou nan nou ap deja beni kote sa, Senyè Pè Toupwisan, nan non Jezi. Pèmèt ke chak moun ki kontre avè nou, keseswa nou menm pou moun sa, nou va yon bèl eksperyans, nou va yon benediksyon, Senyè Pè Toupwisan, gras ak lanmou w, gras avèk favè w, ke moun sa tou li egzèse menm bagay la, menm resipwosite a avè nou tou, nan non Jezi. Yon lòt fwa ankò, Senyè Pè Toupwisan, si gon mal ki pa rive nou, si gon aksyon ki pa rive nou, se gras a ou menm. N ap kontinye solisite, alelouya, pou pwoteje nou, Senyè Pè Toupwisan, de tout mal. Gen mal ki vini sou fanmiy nou, sou pitit nou, sou rantre nou, sou lajan nou, sou biznis nou, Senyè Pè Toupwisan. Men nou rete kwè ke benediksyon w pa gen yon pèsonn ki kapab bloke l, Senyè Pè Toupwisan. Donk m deklare nan non Jezi ke benediksyon w deja sou nou, Senyè Pè Toupwisan, nan jou sa yo la. Li deja ap manifeste o non de Jezi. Menm jan an tou moun k ap travay, Senyè Pè Toupwisan, enkliyan mwen menm, beni fwi travay nou an abondans, Senyè Pè Toupwisan, nan non Jezi. Nou konnen ke ènmi an, plis nou vle fè sèvis ou, se plis li l ap voye atak. Donk gen anpil manti, gen anpil, sitou sou entènèt, anpil bagay dwòl k ap pase, Senyè Pè Toupwisan. Pwoteksyon nou nan men w nan non Jezi. Pa pèmèt ke okenn sitiyasyon ki danje vin kanpe an kwa sou lavi nou, Senyè Pè Toupwisan. Vin koze yon risk swa nan finans nou, swa nan sa ke nou posede, nan non Jezi. Nan non Jezi, n ap mande w finalman, Senyè Pè Toupwisan, pou pwoteje vi espirityèl nou.